Alpha, ou konn rive sou yon fanm premye fwa, ou fòse l ba w nimewo l, epi tou, ou menm ou pa konn kijan pou ekri l wi. Bon, sa ka rive ou ka pa konnen l, men li enpòtan pou w gade videyo sa. Paske gen de lè, fanm nan konn ba w nimewo l, li pa enterese ditou. Men se jan ou pral premye ekri l ki pral fè l vin enterese avè w. E nan videyo sa ou byen tonbe. Isi an, nou se ADS Julien. Ni YouTube, ni TikTok, ni Facebook, nou se ADS Julien. Se la n ap lage koze yo. Mwen menm, si non fanm nan rele Shilove osinon nenpòt non ke l genyen an, lage l konsa. Mwen menm m ap fè l a non Shilove. Salut Shilove, se Julien. Just, mwen ekri w, se pou m te ka konnen èske w te rive lakay ou an byen. Waw! Mwen te renmen jan w t ap gade m lan anpil. Mwen gen yon kesyon pou ou, silteplè. La l ap reponn, li ka di w, ou ka poze kesyon an. Epi w ap di konsa, èske ou se yon moun reyèlman vre? Yo, li pral di w, o poukisa? Epi poze l, di l sa konsa, sa k fè m poze w kesyon sa, se paske m pa ka kwè si yon moun ka fè yon kè bat tankou yon kwonomèt. Franchman Shilove, ou just fòmidab, enkonparab, enkontwolab. Franchman m pap baw manti. E ou vrèman bèl. Yo, fanm nan la, l ap kòmanse gen yon souri, l ap konprann, l ap kontan. Paske jan w ale a la, ou ale trè orijinal. Epi l ka di w, waw, mèsi, bagay sa yo, epi ou ka ale konsa. Mwen pap baw manti, pou fason ou te akeyi m lè nou te rankontre a, depi lè sa, imaj ou pa janm sispann fè va e vyen nan lespri m. Sa fè m plezi dèske m rankontre yon moun tankou w, Shilove. Yo! La! M garanti w, fanm nan w ap wè ke ou s on nèg de klas e petèt sa w anvi fè a, petèt li ka fè l avè w. Epi men yon lòt ankò ka ale konsa. Lè w fin di l bagay sa yo, l ka di w mèsi, mèsi. Epi w ka di l konsa ke fòk mwen di w sa tou, mwen vrèman renmen sans ou, paske w se yon moun ki trè saj selon jan w te akeyi m nan. Mwen kontan dèske ou fè m wè gen moun saj sou tè a toujou. Yo, fanm tèlman renmen lè w ap konplimante yo poutèt sajès yo, sitou si yo saj vrèman. E sa ap fè l vrèman fyè de tèt li. Ok, bon, l ka di w mèsi, swa se konsa fanmi m leve m bagay sa yo bagay. Ou gentan konprann, sa pral depan de repons l ap ba ou an. Ebyen ou menm ale konsa nenpòt sa l ta di w. Silteplè, m ta renmen w aksepte m kòm zanmi w. Mwen anvi sa anpil paske mwen anvi konn plis de ou. Yo, ou wè la? Gade kijan ou lage yon bagay nan kòlèt fanm nan. Yo, fanm nan pral vire je l lanvè, li pral di, yo, yon ti mawozo, yon nèg ki pa de klas menn. Li pa ka pale avè m konsa non. Yo, la, li pral anvi zanmi avè w. Ou jis montre l ke gen nèg lan ki panse lè fanm nan ba yo nimewo l, sèke yo zanmi. Non, fanm nan ka ba w nimewo l. Poutan, chak lè w ekri l se, ok, mwen byen dakò. Ou wè la, ou pale avè l, epi tou ou mande l zanmi malgre l te fin ba w nimewo a. La, apati de jan ke ou gentan ale premye fwa, li p ap refize w pou l di, a, nou pa ka zanmi, men ak kondisyon, a, non, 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 non. M p ap dakò, mesye. M p ap dakò si nou pa pran videyo sa, nou pa pataje l, nou pa like li, nou pa kòmante. M p ap dakò si ou menm k ap swiv mwen sou TikTok avèk Facebook, nou pa al jwenn mwen sou YouTube. Bon, se sou YouTube m premye lage videyo yo. Bon, sou YouTube, m lage videyo chak jou. E m pa vle lage videyo a sou TikTok ni sou Facebook paske gen anpil fanm k ap swiv mwen sou TikTok avèk Facebook. Se sa k fè m kreye chanèl YouTube mwen an. Ou ka al ban m love la soule. Men non an, ADS Julien, jan ke ou wè l sou ekran an, se konsa pou al ekri non an sou YouTube epi w ap jwenn chanèl la. W ap abone avè l nan konsa ou p ap rate okenn videyo ke m gen pou m lage. Gen anpil bèl bagay k ap vini e m ta vle ou benefisye tout. Mèsi.